Wè, gade sa k nan menm la. Oh, w ap lage pa Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Bon, m vin nan makèt la ansanm avè w, kiyès mwen ye? Ou pa konnen m? Ou pa vin avè m? Non, monchè, non, m pa konnen. Ou pa konn fi a? Ou pa konnen m? Fi a kidnape w? Ou vin la, ou antre avè m, kenbe valiz mwen nan men w, ou pa konnen m. Kòm ou te gon anvlòp ou te mete nan valiz la tou, avèk yon telefòn, e pa pou mwen, paske ou pa konnen m. Yo pa konnen w. Non, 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 non. Oh, ey, madanm, pa manyen m. Pa manyen m. M pa konprann. M pa konprann. Mare w pa konnen m. A ke sa mare w. A wi, se lè w vin defann mare w. Oh. Ti frè. Atansyon, tande. Vin la sou moto, vin la sou ti moun patwon, gade pou wè fi a. Ok. Lajan sa a fò m pran l. Nèg sa chich. M ansent, m ansent, m ansent. Repetisyon. Fò m tris, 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 tris. Ok. Cheri m ansent wi. Wi. Chichi fò tris. Tris, tris, tris. Son lajan ou al manje fò tris. M ansent. Non, n ap pè. Ka tou kouri. Cheri. M ansent wi papi. Papi a pa ladanl. Papi a pa ladanl ok. Ok ok. M ansent wi. Pou kiyès? Pou ou? Ou te di m ou te bezwen m. M gon bagay pou m di w. Ou pa t ka di m nan telefòn? Li pa fasil ditou. Mwen menm tou m gon bagay pou m di w. Li pa fasil men. Kisa l ye? Ale avan. Ou mèt di m avan. Non, ale avan. Depi maten w ap fè tèt mwen cho, w di m ou gon bagay. Ale avan! M pa ka fè pitit. M pa t konnen, cheri. Yo te voye m fè yon tès, yo ban m rezilta. Jodi a m konn sa. Sa w genyen cheri? Pale avè m non. Kot sa w te gen pou w te di m nan? Talè, talè. Sa fè m mal. Cheri, kounye a moun ka adopte timoun. N ap fè sa. Sa w te gen pou w te di m nan? M p ap kapab. M p ap kapab. Sa w genyen Chichi, sa w genyen? Ou rele men mwen, sa w genyen? Nèg la kite mwen sa. Ki nèg sa? Nèg la kite m, ou konnen m te gen 2 nèg wap di sa, wap di m ki nèg sa. Nèg la kite m sa, nèg la imilye m, tankou son bagay m fè l. M pa fè l anyen l. Chichi rele nèg la. Kase met nan men l Chichi. Montre nèg la ke, oh, ki bagay sa Chichi? Bay deyò de tap, oh, fanm ou ye, oh, ki bagay sa, e fanm ou ye Chichi. Nèg gen dwa kite nou, rele nèg la. Kounya di l se ou k kite l. Rele nèg la Chichi fè vit. Oh oh. Sa w di a? Ki bagay sa ap kriye pou gason? Ale. Alò, ban m di w yon bagay. Ou genlè panse w te ka kite m tankou se yon vye chosèt m ye ou ka kite m. Ban m di w, ou pa ka wè ki fanm ou te annafè a. Ou p ap janm ka ansanm avè m tande. Ou p ap janm jwenn yon fanm tankou m. Lè ou pa merite m, e favè m te fè w fè m te ansanm avè w. Manje atè pa di mèsi. E atò w mache, atò w manje. Ou p ap janm ka ansanm avè m ankò. Jamè! Mezanmi m nan! Mezanmi m nan! Oh oh, ki radòt sa w ap vin kriye pou gason? Se te gason. E vre wi. Tani. Yeah. Tani nèg la genlè kite m pou de bon. Tani la di mwen la la la. Chichi sa w genyen? Nèg la kite m pou de bon. Mwen fè nèg la kite w. Mwen fè nèg la kite w. Ah ou sanwont machè. Ou sanwont. Machè ou pa zanmi m vre. Ou fè nèg la kite m. Kareman ou fè nèg la kite m. Mwen nèg ou a. Mwen nèg ou a. Pa ansanm avè m devan sa non. Ou pa zanmi m vre. Ou pa Kase, ban m kise pou kite sa, kite sa. Ou pa kontamine, ou Diani. Ah, Chichi. Bon, mezanmi, m sezi, m poko janm sezi konsa. Non, chéri, Minouche se best friend ou li ye. Nou pa ka di sa, yon jalouzi w ap fè. Yon jalouzi w ap fè. Ou wè Minouche, se moun menm nèg ou pou pa prezante l. M pa toujou di w sa. Se ou zanmi m. Minouche, se pa moun pou ta Se ou ki zanmi m, se ou menm ki zanmi m, m toujou di sa. Wouch, m pa ka wè l. Ah wè. Telefòn nan, se pa moun ki vibre, wi. Depi nèg sa ekri m tèt mwen cho. Ti foto w voye pou mwen Johnny, ou cute. Cute. Mezanmi. Kolo de dwa nèg. M gen bagay nan menm Johnny. Pou nèg la fè m fremi. Li pa gen kouzen? Non, li pa gen kouzen. Non, li cute vre, li cute anpil, cute. Wi, m konnen l cute wi. M santi kòmsi sa kwi dan pou ta manje. Diani, ban m di w yon bagay. M santi kawoutchou machin mwen an gen yon pwoblèm. Gade pou w wè sa l genyen pou mwen silvouplè. M pa gen anyen non. Desann pou w wè sa l genyen mwen paske m santi l gen yon pwoblèm. Bon, m pa wè l gen anyen non, Chichi. Gade, gade pou wè mwen tande. Mèsi. Gade la. M pa wè l gen anyen non. Fèmen, fèmen pòt la, gade, fèmen pòt la. Fèmen, gade pou wè. Ok. Api w prale! Vèmin! Letènèl. Gade yon chay m ap pote, Senyè. Chay pa m nan resi twò lou. Non, chay pa m nan resi twò lou. Moun yo se sòti, rantre a sant fanm sou yo. Chay pa m nan lou. Moyiz te fann lanmè a, moun yo se fanm y ap fann. Poukisa, Granmèt? Poukisa se Èv ki te manje pòm nan? Poukisa e pa t yon gwo melon ki te gen nan jaden an pou mal bourik sa yo te manje a tout grenn? Non, papa. Papa, bagay yo byen fèt. Papa, gen moun k ap priye ki pa konn sa y ap di non, papa. Bon, bon, kite bagay sa. Bagay sa fini jodi a. M pa gade l. Pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Wi, mwen menm m ap kraze pasito sa mwen menm. M ap kraze l. Jan m wè la w ka kraze pasito? Ou genlè pa wè w. Sa k genyen? Ou genlè pa wè w. Sa k genyen? Aprè sispann griyen dan w. Fok bagay pasito sa fini. Pasito, pasito. M ap kraze l mwen menm. Dènye bagay sa fini. Pasito cheri. Pa manyen m! M pa manyen w! Chichi, a pou mennen vòlè vin bat mwen? Anmwe! Anmwe! Alo. Wi. Kòman m pale avè w la? Ou renmen m? E konsa moun renmen moun? Èske konsa moun renmen moun? Ou renmen m ou kite yon vye iPhone 6 nan men m depi konbyen tan? Kounye a iPhone 7 sòti, 8 sòti, 10 sòti, ou pa janm chanje l pou mwen, bagay sa banm kansè. Depi m pran kansè, m mouri, m konnen w ap annik pran yon lòt fanm. M konnen sa, m konnen sa. M envesti m nan ou, hein. M envesti tan m nan ou. M envesti foto pwofil mwen nan ou, hein. Menm gouyad m envesti nan ou. An! Lè w ban m yon ti kòb, lè w ban m yon ti kòb, m envesti l nan mwen, e pou ou wi. Lè m ap achte bèl fa Laline Kosmetik, m ap achte pwodui Laline Kosmetik, se pa pou m fè bèl pou ou? Antouka mwen menm, bagay sa ap touye m. M pa ka nan iPhone 6 la ankò, m pa ka tande byen. Bagay m santi m malad, lè l nan zòrèy mwen m santi m malad, ou wè m santi m gon tèt fè mal la, bagay la ap ban m kansè. W ap chanje l pou mwen? E 10 la m vle. Enben, enben, e pa e ou menm ou konn bout mwen epi w ap wè ou k ap fè m fè kòlè konsa. Enben bebe, ok bebe, ok. Demen si Dye ve w ap chanje l pou mwen, ok. Non m pa fè kòlè, m pa fè kòlè cheri, m pa fè kòlè. Ok bebe. lavi m pou yo. Mwen sakrifye m pou fanmi, fanmi m, fanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi m, zanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Malgre sa m pap chanje.